Blondedy fè pitit fi l yon gwo sipriz. Se videyo sa nou pote pou ou jodi a, jan w te wè sa nan tit la. Si w potko abòne, abòne avèk chanèl Rovenson 509 la pou w pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon pou chak lè nou lage yon videyo, pou w ka se youn nan moun ki jwenn notifikasyon sa an premye. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Samdi 5 novanm ki sot pase la se te fèt pitit fi Blondedy Ferdinand. Anpil moun sezi pou sipriz sa Blondedy fè pitit li a ki se yon gwo kado li fè l kado yon Honda. W ap sezi pa vre? Yon manman ki fè pitit li kado yon machin. Ki machin li ye se yon Honda se pa nenpòt ki Honda zanmi m yon moun ki posede Honda sa se yon moun ki gen anpil respè nan mond lan paske li pa nenpòt machin. Di m kisa w panse de sipriz sa Blondedy fè pitit li anpil moun di se Blondedy ki te sipoze ap woule machin sa se pa paske se li pat sipoze fè pitit li kado Honda a non. Anpil moun sezi paske yo pa ta panse ke Blondine posede tout kòb sa. Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne pou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl Rovenson 509 la. Se sa nou te vin anonse w. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.